Demen lendi 19 desanm la la, pou tout Ayisyen fè anpil pridan. Bon, alò nou ka fè pridan wi, men menm lè nou fè pridan, sa pa fè bagay pa rive nou. Paske dèfwa imigrasyon an akonpanye de lapolis e kèk lòt kò ankò, yo konn pete pòt moun pou pran moun anndan kay. Yo konn desann, kanpe machin, desann Ayisyen machin, ou konprann? So, menm lè n ap fè pridan, sa pa anpeche kèk bagay rive nou. E evite lari a demen si Dye ve, lendi 19 desanm. Alò tout semèn nan nèt, paske desizyon yo pran e pou tout semèn nan nèt pou yo anmède nou. Ou konprann? Men pwoblèm ki genyen nan lè imigrasyon ap pran moun nan. Dèfwa moun nan gen dwa moun Okap, li moun Wanament, oubyen ban m di zòn nò a menm, li moun zòn nò an epi yo pran l yo voye l pa Elias Piña. Moun sa yo vin lage l nan yon kouri, nan yon tèt chaje, si l pa gen kòb sou li. Paske pakou lan ap anpil nan men moun sa. Pakou yo ap anpil. Dèfwa moun nan ka soti Mirebalais, bon aktyèlman la, menm moun nan ka soti Mirebalais, Laskawobas, moun nan ka soti nan depatman Latibonit lan, epi yo voye l pa Dajabón. Ou konprann, yo voye l pa Wanament, kounye a moun sa ankò yo lage l nan tèt chaje. E aktyèlman la, se pa Dajabón y ap voye moun yo. Paske nan Haina, y ap konstwi, repare oubyen konstwi prizon yo. Sa vle di yo pa al fèmen moun la. Lè yo pran moun yo, y al fèmen yo Santiago. Apre sa pou yo voye yo pa Dajabón. Kounye a yon moun ou pa gen kòb sou ou, yo voye w nan zòn sa, yon terib pwoblèm. E m wè de jou an jou Ayisyen vin pi mechan, Ayisyen pa akeyi moun. Ayisyen pa sipòte moun. Poutèt lè w rive sou fwontyè, ou p ap jwenn yon moun kòmsi ki wè sa k pase w lan pou l di monchè, e p ap ka ba l anpil non, men ban m ba l 500 goud. Si l jwenn kèk moun ankò, ba l 500, 500, l a fè mwayen pou rive lakay li. Ou p ap jwenn Ayisyen fè sa. Pa fasil. Si w pa gen kòb sou ou, ou pran nan cho. Okontrè, moun w ap kwaze sou wout ou, malgre w pa genyen, y ap plis kanpe sou dechèpiye w pito. Ou ka plis jwenn moun ki kanpe sou tiye w, sou fouye w, fè w tout bagay ki mal sou fwontyè. Men w pa pral jwenn yon moun kòmsi ki gen bon kè ki pral di, a, misye nan cho, ban m ba l yon ti kote pou l dòmi. Misye nan pwoblèm, ban m ba l yon 500 goud. 500 goud lan p ap ka regle anyen, men si l jwenn plizyè lòt moun ki ba li, l a fè yon jan pou l wè si l al lakay li. So Ayisyen an kanpe dan nan mal y ap fè. Pandan ou wè imigrasyon ap pran yo a, ou konprann, antre yo, yo konn ap kreye pwoblèm. Paske imigrasyon te pran m tou. Lè w gade ou wè Ayisyen an, Dominiken an ap maltrete l. Kounye a lè yo mete yo fè pil yon sèl kote kounye a, yo menm antre yo, yo vle goumen antre yo. M te nan yon machin, pandan imigrasyon te pran m, dokiman m pa t sou mwen. Wi, yo te voye m ale. Pandan nan machin mwen ye a, gon nèg ki fou pou l goumen, pou l batay nan machin nan, ou konprann? E l ap eseye met san lòt patnè a, li vle goumen avè l la, deyò. Ou konprann sa m di w? Sa vle di, pandan yo menm, sa ki panse se blan yo ye a, ap maltrete nou menm black, epi w wè black yo antre yo ankò, y ap yo nan divizyon. Bagay dwòl nèt. Bagay ki dwòl ankò nan lè y ap pran moun nan. Pa egzanp, ou gen dwa jwenn yon fi sòti nan lari an la, yo pran l. Pandan yo pran l nan, li kite 2 timoun lakay li. Yo pran l. Li kite 2 timoun lakay. Y al avè l. Timoun sa yo ret dèyè l, pa konn kijan yo ye, kijan yo pa ye. Si l pa gen yon moun kòmsi pou l gentan rele pou pran swen timoun yo, bon, ou pa konnen sa k ka pase nan mòd peyi sa a Ayisyen ap viv. Pafwa moun nan ap travay, li poko touche, yo pran l yo voye l ale. Kòb sa ret deyò. Pafwa tou se yon moun ki gen dwa dwe w yon kòb, ou gen yon kòb deyò, yo pran moun nan yo voye l ale. Oubyen yo pran w yo voye w ale. Tout sa yo se pwoblèm. Gen moun ki konn fè ti neglijans pandan l gon pwa nan dife, li pran lari an, li kouri al dèyè yon bagay pou l gentan tounen. Yo pran l. Si l pa gon moun lakay sa, kay sa gen chans pou l boule. Talè se pòt ya kraze pou yo vin etenn e dife poutèt lè pwa sa sèch, kounye a li pral sou wout pran dife. Se lafimen k pral pete epi sa w tande a deblozay. E lè yo pran moun yo al lage yo sou fwontyè yo, jan m sot di sa deja, depi w pa gen nan men w, nenpòt bagay ka rive w. Paske Leta ayisyen pa fè yon kote kòmsi pou yo resevwa nou. Se tout moun degaje w jan w konnen. Alò pou Elias Piña gen yon kote m wè yo fè kanmenm ki bon yo fè pou sa men Ayisyen gate l poukisa bon nou konnen kòman Ayisyen ye. Alò lè m rive la m wè se yon bèl bagay li ye. Tankou yo te gen dwa pran w epi w pap ka rive lakay ou nan menm jou an epi kote sa ou dòmi la. M wè se yon bèl bagay li ye. Ou dòmi la epi demen ou pran wout w ale. Sa ka rive ou gen kòb pou lwe otèl. Ou lwe yon otèl Beladè epi demen si Dye ve w ale. Si w wè w pap gentan rive nan menm jou an. Men kote sa tou si w pa gen kòb ou ka dòmi la epi nan demen pou w ale. Ou konprann? Men Ayisyen gate l. Ayisyen gate l lè w rive la se yon kote k ap ba w anpil perèz pou jan Ayisyen fonksyone ladan l. Ayisyen gate l. M p ap di tout bagay non. Men Ayisyen gate mouvman sa. Bon, yon moun ki pase la yon fwa ou p ap renmen pou pase la yon dezyèm.